C'est quoi l'affaire? Je veux que la lumière reste comme ça. Ay. M pa ka tann pou m montre nou tout kay sa. Mais ça viendra. Avec patience, on dit souvent que nou jwenn trip foumi, n'est-ce pas? Alors, patientez. Patientez, patientez, patientez avec moi. Tout dèyè la nèt. Glas m ap kwizin sa. Sa se kwizin m pral fè manje ladan nan. Men, se dezyèm kwizin m gen parking pou kat machin. Ou konprann? Sa se vrè mezon, vrè mezon k achte, ou konprann? Se pa bagay fake, non. I'm such a bitch. I hate myself. Timoun nou wè, mwatye nan garaj la bwat katon. Bon, kòm m wè yon pakèt tikè, yon pakèt tidrèt, m pral di nou sa k pi bèl la. Ok, m pral di nou sa k pli bèl la. Vous voulez savoir? Ban m ban nou pati k pi bèl la. Pati k pi bèl la se ke tout bagay sa yo n ap gade la yo, yo sòti nan yon sèl kay. M poko demenaje nan kay mwen an New Jersey. Sa se nan kay West Palm Beach la kote m te ye a, kay biznis lan. Ok? Paske m te ap viv la tou. So sa se de bwat ki sòti sèlman nan kay biznis lan. Mwen poko debarase kay mwen New Jersey, ok? Mais la maison est jolie. Nou gen de gwo klozèt. Timoun, m ap montre nou kay la, wi. E pa jodi an non, men m ap montre nou kay la, se pwomi. M ap montre nou kay la. Kay sa achte depi nenpòt 7 a 8 mwa. Men m achte kay la, m refè kay la nèt. Ok? M refè kay la, le pourquoi parce que mwen te vle bati kay rèv mwen jan m vle l la. E m pa ka jwenn kay ki konsa. Ok? Y ap mande w 1 milyon dola pou mezon yo, epi yo pa jan w vle l la vrèman. Oh chérie, la maison, mezon sa se yon bijou. Se les bijoux de Diana. Lè m montre nou kay la, n a wè. M ap montre nou kay la trè byento. Kay la poko gen anyen ladan l. Jiska prezan, bon, n ap move nan kay la la, se sou, paske mèb yo se Itali nou kòmande yo. Mèb yo poko vini. Mèb yo kòmande depi nenpòt 2 a 3 mwa. Y ap sòti jis Itali, yo poko rive. So, thank you. Kay la koute 980 mil dola. Nou depanse prèske 5. Kabann mwen te bezwen an, e salon m te gen bezwen yo, bagay m te gen bezwen yo, se sèl an Itali m t ap jwenn yo. Bon, pa Itali non. Swis. 1 mwa la. Depi yo vini, depi yo vini, m ap montre nou kay la. Sa k la? M ap montre nou kay la. Que j'ai maintenant, se ranje pil bra kankan sa yo, timoun. C'est pas une mince affaire. C'est pas une mince affaire. E lè m ban nou sa k pi bèl nan bagay la. Èske nou vle tande sa k pi, si nou vle tande sa k pi bèl nan bagay la, voye kè, voye kè, voye ti dwèt anlè. Ti dwèt anlè, tout moun ki bezwen tande sa k pi bèl nan bagay la, mete ti dwèt nou anlè. Silvouplè. Dwèt anlè. M vle wè ti dwèt yo anlè si nou vle tande sa k pi bèl nan bagay la. Si vous voulez savoir exactement la meilleure chose dans cette histoire. Chose, bèl sèso. Sa yo se ajan yo. Yo vann pake ki gen 25 lan pou 10 dola, 9 dola 99. So m kwè m achte yon afè de 500 sèso paske nan chanm timoun yo tou m pa vle nenpòt sèso. Paske kay sa m pa vle nenpòt bagay, m mete sa yo nan klozèt di a. De klozèt, yon klozèt konsa, yon klozèt konsa. His and hers. M poko vle montre nou twalèt la tou. Se ti dam ki te voye 2000 dola pou te fè promo a pou li a. Oh, gon moun ki te voye 2000 dola pou mwen te fè promo. Voye 2000 dola. Wi. M poko vle montre nou twalèt. M poko montre nou kay la non timoun. M ap fè yon videografè vin la. M ap fè on videografè vin la pou l vin fè videyo. Non, Veronica Veron, se 2 moun ki fè Veronica Veron, men yo tou lè 2 gen menm papa. Ok? Paske se pa moun ki monte sou vant ou, ki gouye sou ou, ki ejakile anndan ou, ke spèm nan vin tounen yon fetis, fetis nan vin tounen yon timoun nan ki papa timoun nan. Ok? Se moun ki pran swen timoun nan, ki elve timoun nan, ki ba timoun nan tan l, ki ba timoun nan lanmou l, ki ba timoun nan edikasyon, ki ba timoun nan sou ou ki fè ke l pa papa pitit la. Bouzen twò pè sa k fè w rayi m, manti. Se sa k fè m rayi w cheri pou w renmen manman w. Gade w manti. Manti w fè. W ap pèdi tout lisidite w. Kòman w fè rayi m nan? Hein? Ou touye sè w la, ou kapòt. Apre sa fè bouzen. Toutotan w poko jwenn yon nèg ki respekte w, ki ka ba w sa w bezwen an, lanmou, ankadreman, fè bouzen. Bouzen fèt la pou fout tout moun. Manman w se nan bouzen. Ou konn papa w? Ou pa fouti konn kiyès ki papa w, mesye ki sot di l rayi m oubyen fanm ki sot di l rayi m pou bouzen an. Epi si se yon fanm ou ye, premye bouzen se ou menm. Epi ton renmen tèt ou. Gade lè w ap fè videyo, ooh. Vole, m vole, ah, e si m te gen zèl tankou yon zwazo, m ta vole al keyi zetwal nan syèl. Si m te lanmè, mwen ta jete dlo pou m wouze. Si m te lajwa, ta rantre nan kè tout malere. Vole, vole. Keyi zetwal nan syèl. Vole, vole. Si m te gen zèl. Si w te gen zèl, kisa w t ap fè? Mwen, si m te gen zèl, m t ap vole prit epi kay sa fin ranje. Si m te gen zèl. Men se domaj ke je n'ai pas des ailes. C'est bien dommage que j'en ai pas. Si m te gen zèl, m t ap vole, epi se gade m t ap gade m wè kay sa fin ranje. Tout bagay ranje nan kay la pou kò yo. Men c'est dommage que j'en ai pas des ailes. Si m te gen zèl, tankou yon zwazo, m ta vole pou kay sa ka fin ranje. Si m te gen zèl, se domaj ke m pa gen zèl. Se mwen k pou ranje l, oh, oh, oh. Ansent cheri nan ki vant? Sa ak ansent lan, kote vant ansent lan? Men, oh, ti pitit, pou wè vant on moun konsa w mande si l ansent, ki bò? Kilè? Kòman? Kijan l ansent lan? Ki bò? Ki bò? Kilè? Kòman? Kilè? Kòman? Ki kote? Ou wè vant sa sanble vant on fanm gwòs? Vant sa wi. Vant sa, je w chèch. Tu es une audacieuse toi-même. Si tu dis que je suis enceinte. Comment se fait-il que je suis enceinte? Hein? Kòman? Ti vant sa la pou wè l gwòs. Juge, jije m byen. Pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Eh, Instagram, si w wè m gwòs, pa bezwen kriye, w pa bezwen rele, fè je w chèch. Ala bali w ta bali, ala bali w ta bali. M pa gwòs tande pitit. M pa gwòs. Bon, gwòs la se yon bèl opsyon. Ou pa janm konnen. Aswè a pou m fè yon bon taye. Paske lè haters yo met djòl sou ou konsa, nan pwen lè bagay yo fèt konsa, nan pwen se pou menm se djòl pou n met sou mwen pou bagay yo fèt. Se madichon pou n ban mwen pou bagay yo regle. Ok? Se madichon pou n ban m pou tout bagay regle. So you never know, you never know baby, you never know. Ban m madichon, ban m madichon, ban m madichon pou m ka gwòs. Ban m madichon, ban m madichon, ban m madichon. Ki bò pitit la? Nan curve sa? This curve you're looking at, gwòs? No. I mean, I wish the shit you was saying was true. But unfortunately, they ain't true, baby. They ain't true. Ooh, timoun.